Mwen t ap griye pichach la, n ap wè kòman pou nou griye pichach la, se sou Facebook la n ap wè sa, ok. Jodi a nou gen yon ti videyo, nou gen yon videyo pou monte, ale monte sou Facebook, moun TikTok yo, moun Instagram, tout zanmi yo ale sou Instagram, ale sou Facebook kounya la pou kapab wè kòman ou kapab fè yon bon ti tablèt pistach lakay ou. W ap gen bezwen sik, w ap gen bezwen sitwon, graje sitwon, w ap gen bezwen jenjanm, nou gentan lave jenjanm, kale jenjanm nan deja, w ap pran yon ti bout kanèl sou pistach la. W ap mete ti poud jenjanm, nou gen poud kanèl, nou gen poud kanèl, sa se poud kanèl la, sa se poud jenjanm, sa se miskad, ok. Nou gen poud lèt tou, w ap mete ti poud lèt ladan, nou konnen dlo lèt yo isi a pa tèlman kole. Mete yon ti poud lèt, w ap bezwen sèl, w ap bezwen sik, w ap bezwen lèt an dlo pou kapab fè e tablèt pistach ou a avèk lèt, ok. Pap gen pwoblèm, se konsa. Mwen gen yon rès lèt kondanse la tou, m ap mete l ladann ki pap deranje, sa pa pwoblèm, l ap fè l byen gou, dakò? Se konsa ou kapab fè yon tablèt pistach lakay ou. Al gade resèt yo epitou menm al enjoy ou, fè l lakay ou epitou pote rezilta w ap di m kòman w te fè l. Ke m swete Bondye beni w, ke Bondye pran swen ou, ale enjoy ou, moute sou Facebook kounye a w ap wè kòman pou prepare tablèt pistach la lakay ou. Bondye beni w, tchaw tchaw. Se te Frè w Saint Milo chèf kwizin nan ki te pote rezilta tablèt pistach pou ou dakò mèsi Bondye trè pwochèn n ap gen yon tablèt kokoye jodi a nou gen tablèt pistach Bondye beni w ok tchaw tchaw.